Sak cho papa, sa fè lontan nou pa wè menn. Ki machandiz ou gen pou mwen la? M espere se yon bon bagay li ye. Chèf, sa w di a se sa, sa fè lontan nou pa fè dil. Depi lè m te gen machandiz sa, ide m frape cho, m te son nèg ki renmen dyaman. Pa fè sa monchè, ou konnen m pa fè move dil, m panse w kapab verifye, verifye. Ou konnen atis fòk nou pale monchè, e m kwè w pa t ap janm fè m yon bagay konsa, si pa egzanp ou ta fè m sa ou konn sa k kapab rive, ou chonje premye dil nou te fè a kòman sa te pase? Ebyen m panse ou kapab verifye lajan, ou mèt verifye lajan avan apresa ou ban m verifye dyaman. Chèf, tout bagay kòrèk. Kolangyèt, patizan m, kote w jwenn dyaman sa? Sa se dyaman m wi li ye. Tèt pa dwat ban m di w, ou mèt desann zam nan. M panse misye ap di m kote l jwenn dyaman sa. Sa se dyaman m li ye. Ou mèt desann zam nan tèt pa dwat. Patizan, ban m di w, ou pa ka di m sa se dyaman w li ye, ou pa konn kote m jwenn dyaman. M panse se yon premye dil mwen te fè, epi dezyèm dil la m fèt ansanm avè w menm. Anfen, dyaman se pou ou, mwen pa konn valè sa. Oh oh madanm pa pou pat lan. Depi talè map rele map rele pou mwen menm panse se gade mwen pa gade nan lontan wi bab genlè pa la paske map rele bab lontan wi se bab genlè pa la. Dev, kòman w ye? An non bab la, m vle rele nan boutik lan, men bab pa la non m panse lè konsa bab prèske rive la. Ebyen ou pa pati? M panse w pa nou pati, w ale tann bab, bab prèske rive. Ah ebyen ok madanm bab m pa pati, si mesye bab prèske rive, m ap fè yon ti tann li paske se li menm ki gen gid. Mwen mèt pase koke. Ebyen ok madanm bab ou mèt antre, m ap tann mesye bab deyò a. E ou menm ki di m ou pa pati wi Jeff. Epi si w ap tann li deyò a pa gen pwoblèm. E kite m antre paske se nan boutik lan m sòti la. Ebyen bagay m sot konpri. Ebyen ok kite m antre, ou mèt tann bab deyò a. Hola kèt chèf la mwen Gaby wi ti Gaby. Nèg sa yo pa polisye. Wi, nèg sa yo pa polisye paske m chonje yo te bay nan nouvèl maten an, yo te di bandi atake komisarya, yo pran yon machin lapolis. Epi nèg sa yo ap di moute kounya pou nèg sa yo ta fin di m e moute la, e talè yo ta gen ide pou yo ta di konsa e ba yo wè e sak nan sak la, e lè yo gade yo wè dyaman. M t ap kaka. Wi, m t ap kaka vre, m t ap kaka. Bon, e kòm m wè patwon an t ap rele m, men kisa m ap fè? Lè m rive lakay, m ap fè yon fason m mete dyaman anba kabann nan, epi aprè mwen matone patwon an apèl la pou m konnen e sa k pase. M te gentan pale ansanm avè w. M te di mwen menm men kisa m ap fè ansanm avèk kòb mwen. E dezyèm dil m gen pou m al fè a la, e li posib se yon machin pou m achte. An, mwen menm pral nan gaspiye kòb mwen konsa. E non, non, madanm mwen tou ansent, mwen m pa ka gaspiye kòb mwen. Ti kòb sa, se pou m tou leve pitit mwen. E pou tout, pou pitit mwen, e tou yon ti gran nèg. Mesye ti vòlè yo kouri. Sa se machin lapolis la nèg yo te pran. E an menm e nou pran machin sa. Monte machin sa, epi lòt machin lapolis la. Kounye a n ap Kèt, kèt kote m wè ke mwen isi, si m pa pran disparèt, li t ap kadav wi. Epi apa nèg yo kouri. Kèt mesye, sa m pa renmen lè di sa, li bèl ti machin bobs la wi. Ou wè menm ki di l ap byen pase, ki di l ap byen pase, fòk misye ban m kòb la. Epi tou kòm nèg yo kwè e machin lapolis lan, m pa pran kòb m ap bay misye. Bon, chere, m si tèlman sezi bagay sa, hein, pou m sone Ti Bab nan telefòn, telefòn sone, li pa pran apèl la. Se vre li te di m l ap sòti nan kay la, men m pa kwè kòmsi pou Ti Bab ta annik sòti pou 1, pou l ta bloke m sou telefòn. Non, m pa kwè l bloke m paske telefòn nan pa t ap sone si l te bloke m, chere. Hein? Epi w di m ka lè w pase a, ou pa te eseye rele yo, men kounye a menm m ap rele w, ou wè apèl la, poukisa w pa pran l? Poukisa w pa pran l? E fout bo cheri, e fout bo kounye la ou di ou jwenn yon dyaman, kounye a se nan men Ti Bab w al lage dyaman a ba li, a bèl de moutre w e dyaman pa t pou ou kounye la li sove w sove avèk dyaman, e fout bo. Hein cheri fon ti chita, fon ti chita pou m di w. M poko janm vin la yon jou pou m di w se mwen ki te jwenn dyaman. Tande byen cheri, se Ti Bab ki te jwenn dyaman, li rele m nan telefòn. Li di ah patwon, m jwenn yon dyaman. Men pou kounya la m pa wè pou ki rezon pou l ta fè m sa kòmsi pou l ta al ansanm avèk dyaman. E m ap rele l nan telefòn e li pa pran l. Men m pa kwè, m pa kwè Ti Bab se yon moun konsa. Petèt cheri, ann pa gentan kòmsi fè peche, ann ret tann yon 5 minit, 10 minit, e ta pase pou mwen si Ti Bab p ap rele m. Men si l pa rele m aprè tout apèl sa yo m ba li an, konnen sa w di an, se sa ke li pran dyaman l al ansanm avè l, li pa ban mwen. Ok cheri banm diw, ou di ou pa kwè ti bab yon moun konsa ok e sil gato pran dyaman ou pa ka jwe met dyaman e mwen menm ki tap byen pase e lajan nou preske fini bon m pa pral dakò pou dyaman pa nan menm ankò wè sam diw la sa vle di lè wap wè ti bab pi entèlijan ke ou la wè sa vle di li gen dyaman nan menl lap byen pase ansanm avèk madanm li li menm li byen pran ti kal lajan. Lajan nou prèske fini, epi pou ti bab m ap byen pase, on pa gen chwa. Mwen menm, tande byen cheri, sa nou chache, e kote ti bab ye, nou elimine l, nou kwè dyaman. Oubyen, ti bab se pa e dyaman ansanm avè w vin pou mwen menm m p ap dakò pou madanm ti bab ap byen pase mwen menm pou m nan bèje. Sa e pa mesye ti bab, kot mesye ti bab sòti ansanm avèk sak sa? Ah mesye ti bab ou mal fè, si w pral nan yon bagay ou gen nimewo m ou te ka rele m. Ou te ka rele m mesye ti bab. Bon m la lontan, lè m ap frape la, epi m vin ansanm avèk madanm li di m ou sòti poutan se sak w ale. Ah ou te ka rele m mesye ti bab. Ay fout Jeff, ban m di w e pa fòt patnè w, e pa fòt patnè w Jeff. Sa vle di lè moun nan rele m pou m vin dèyè machandiz lan, m nan ap di olye kòmsi pou m nan rele w pou machin vini, m ap pèdi twòp tan epi pou m kouri m al dèyè machandiz lan. Pandan m nan wout lan, lide m frape sou epi m panse madanm mwen anndan an Jeff. E an nou antre non. An nou antre. Ou pa bezwen fatige w. Dakò Jeff? Ou pa bezwen fatige w pou sa. An nou antre m panse se bagay la ou vin chache wi, sa m te di w la. Kèt, patizan, m pèdi machin mwen wi menn. Si m konnen m pa vin fè dil la nan blòk sa non. M pa t janm panse si nèg yo t ap debake sou moun konsa. Epi tou m wè nèg gwo a, misye genlè disparèt wi. Pase jan m wè nèg yo ap tire a, lè m vire tèt mwen pa dèyè, m wè m pa wè misye. M genlè pran yon bon grenn jwèt. Se ou menm ki fè sa monchè. M konn abitye fè dil deja petèt ou te ka vin lakay mwen oubyen m vin lakay ou nou kontwole dyaman epi nou fè dil la men m pat wè pou ki rezon pou m te vin di sa men m manke mouri. Se gade m gade m wè bal ap tire si m pa kouri m mouri menn. Epi dyaman m gen deyò a la ti machin sa sa pa anyen ti machin sa m wè yo pran m ka achte l 200 fra dyaman m gen deyò a la. Ebyen sa nap fè? Kòm tout bagay gentan kòrèk, di m sa nap fè. Kòm se te pou dil la nou te vini, n ap oblije fè dil la. N ap oblije fè dil la, m kontwole lajan deja, lajan kòrèk, e ou kontwole dyaman, e dyaman kòrèk. M panse nou kapab fè dil la. Pa fè sa monchè patizan. Bon m te gentan pale ansanm avèw dyaman sa. Se dyaman m ye, se yon dyaman m ap chache. M te gentan gon nèg ki pral fè dil la pou mwen jis Jamayik. Lè m rele misye, misye ap kòmsi pase m nan farin. Epi m rantre isit. Epi lè m antre isit e lè m konnen dyaman an pèdi, lè m vin jwenn ansanm avèw, lè m gade dyaman m wè sa se dyaman m nan li ye. Ebyen pou n fè dil la, patizan, fòk ou oblije di m kote w jwenn dyaman. Kote w jwenn dyaman m pap kapab si w pa di m kote w jwenn dyaman. Ban m di w bòs, pou dyaman an, m pa ka di w anyen de dyaman. Se de nèg ki te vin fè dil ansanm avè m. Aprè m fin fè dil ansanm avèk nèg yo, mwen te rele w pou n kapab fè dil la. Ou di m dyaman se bo, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, si w kapab rekipere dyaman an, li ka vrèman bon. Men se pa yon bagay k ap fasil konsa. Kòm mwen gen nimewo nèg yo, m kapab rele yo. Men se avèk yon kondisyon. Si nèg yo ta vin fè dil la ansanm avè m, e fòk li ka 50 50. Paske m remake nèg yo gen bagay nan men yo. Paske jan yo te pale ansanm avè m, yo te fè m konnen nenpòt lè y ap rele m pou yon lòt dil. Men si w gen ide rekipere dyaman, se avè m pou w pase, men fòk ou negosye ansanm avè m 50 50. Ban m di w chèf, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou n negosye 50 50. Sof ke m pa konnen si se sa sèlman nèg yo gentan retire nan dyaman, men si w ap fè sa, kòman w ap fè sa menm? Ban m di w cheri, wè sa w di a negatif. Negatif. M pa pral dakò kòmsi akoz m pa tande ti bab, m pral di l se ale l al ansanm avèk dyaman. Se paske w pa konnen. Pou dil sa fèt, e se mwen menm ki pou fè l. Ti bab pa konn fè dil. E m pap janm kòmsi koute w pou m pral di w m pral nan touye ti bab oubyen mande ti bab e dyaman pa m. E dakò cheri, m pap fè sa. Ou mèt kwè m, mwen pap fè sa paske dyaman se pa mwen ki te jwenn li. Se li menm ki te jwenn li, li te di m l ap kite kay pa bò isit lan. Pou mwen menm, m panse se li t ap pran kèk jou, men se lè m retounen, lè m gade m wè ti bab bwote. Rele l nan telefòn, petèt m pa ka di w se apèl mwen l pa pran, men ann kite kèk jou pase oubyen ann kite kèk minit pase pou m konnen èske ti bab li menm p ap retounen m apèl la. An m di w yon bagay, ou di m negatif, sa vle di ou pa fè l, a men kisa m ap fè. Wè nèg ki te vin la vin desann machin nan mande pou dyaman, m pral chache jwenn ansanm avè l, m ap di l dyaman se nan pou ansanm avèk ti bab. Kòm ou dakò 50 50 lan, e plan an se yon plan ki trè fasil, kòm mwen gen nimewo nèg yo, m te fè yo konnen nenpòt lè mwen gen dil m ap fè m ap rele yo, yo te toujou di m pa gen pwoblèm. Men kisa m ap fè, m ap rele nèg yo, n ap mare yon plan. M pa konnen si nèg ou a l ap posib pou li pou l ta la paske m renmen fason isi, m ta vle pou misye la. Si nèg yo vini, yo mache ansanm avèk tout dyaman, e n ap fè yon fason nou pran tout dyaman nan men nèg yo. Si yo pa ta mache ansanm avèk tout dyaman, si e menm jan premye fwa lè w te fè dil ansanm avè m nan, n ap kidnape nèg yo, n ap fè nèg yo al bay dyaman. Se konsa plan an ye. Se yon plan ki trè fasil, e mentèwans lan, e kite m rele nèg yo. M renmen plan sa atis, m renmen plan sa anpil anpil anpil. E la m remake dyaman m nan pap pèdi. E pou lòt patnè m nan m pa gen pwoblèm. M ap mache ansanm avèk misye. Ebyen banm, banm, banm dyaman an. Men ni cheri, wè pandan w ap pale anpil lan, men telefòn mwen sone. Woy, e pa ti bab non k rele m. M panse se ti bab. E kite m pran apèl la cheri. Alo? Alo? Alo patizan, se patnè dil lan? Alo, wi, wi, se patnè dil la wi. Wi, se patnè dil la, nou kapab pale. Ah enben ok, pa gen cho non men, ou konnen aprè nou te fin fè dil la, m wè m pa janm tande w, m te di banm eseye baw bri, m pa konnen sa k pase, si w toujou gen machandiz pou mwen, e m sou fè dil wi papa. Zanmi m banm di w, e pou le moman la m pa ka di w wi n ap fè dil la, paske ou konnen fòk mwen rele bòs mwen, m gon moun sou tèt mwen, m pa ka nik deplase konsa, e li k pou voye m al fè dil la. Men pou le moman la, e negatif. Negatif petèt m kapab retounen rele w ankò pou n pran randevou. Pou m ta di w demen si Dye vle oubyen aprè midi a, e negatif. Ah ok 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 patizan m konprann sa w di a. Fòk ou ta rele an tèt ou. Bon m di nou, ou konnen mwen menm m s on nèg m pa rete isit. Mwen, m te men si depi m ka vwayaje, e m gon bagay m t ap fè, m te di pa mesye rele w, paske nan moman an la, se afè vwayaj m ap fè, si pa egzanp nou pa fè dil la, ant demen si Dye vle oubyen aprè demen si Dye vle, m pa kwè n ap kapab fè dil ankò non, paske m gon lòt bagay m gen pou m al regle jis Lafrans. E aprè m fin fè dil Lafrans lan, m gen youn m pral fè Brezil. Lè m sòti Brezil, m gen youn m pral fè Kolonbi. Sa vle di la m poko ka di w e ki dat tou m ap disponib. Si m ale, nou pa gen tan fè dil la, m pa kwè n ap janm kapab fè dil. E m renmen fason nou fè dil. Se wi ansanm avèk nou ou genyen. E gade pou wè men, gade pou wè sa w kapab. An, ebyen oke, men kisa m ap fè pou ou. Si w gen pou w pati e nan jou yo la, e kite m rele bòs mwen. M ap rele bòs mwen, si demen si Dye vle, n ap kapab fè dil la, m ap retounen w apèl la. Epi sa m kapab di w, ti derespektan w te fè premye fwa a, bat pou w pa fè l ankò, e si w fè l, bagay la ap grav pou ou wi. Enben oke, m kontan apèl ou e m ap rele w touswit. Ah ok patizan, pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. M wè fason, m renmen fason paske m wè ou s on nèg wi avèk nou ou genyen menn. Enben m mèt rele bòs ou epi jan w di an, m ap tann apèl ou. Nenpòt sa ki tonbe, m ap tann apèl ou. Ok patizan, bòn aprèmidi. Ok bòs la m panse tout bagay anfòm wi. Mwen le misye, si m pa ba misye bout pawòl sa, m remake misye pa tap fè dil la. Sa vle di la, petèt m pa konn kilè m te kapab fè dil. Misye di m li pral rele bòs li. Bon sa m tap di w la? Nèg yo gèlè se yon lòt bòs ki voye nèg yo al fè dil la. E m remake si nèg yo ap vini, yo pap vini ansanm avèk tout dyaman. La, Se kidnape pou m kidnape nèg yo. M panse tout bagay kòrèk bòs la. E dil fèt, an nou lage. Nou pap fè pa lòt bò non. M ap m lage w pi devan pou w kapab tonbe nan bon wout e pou w antre lakay ou. Shit man, madanm mwen vrèman bèl wi man. Chak fwa m gade madanm mwen, m santi m ta fizye nèg pou madanm mwen. Banm di w cheri, si se pou anfòm nan, madanm mwen anfòm. Gad yon bouda madanm mwen gen. Kounya la pou m ta jwenn lòt ti vakabon ap peze bouda madanm mwen, m kwè se pou w ba l tèt ou. E banm di w cheri, demen si Dye vle, nou gen pou n sòti. Ou konnen, konsènan de dyaman an, nou pa ka dòmi sou li non, paske m te di Black pou l rive sou mwen. Ah cheri, gen de bagay menm si w pa bezwen di m ki moun m pral bay mwen dèyè m. Epi tou cheri m pa konprann. Se vre nou pran lajan nan men bòs nou, men li poko fè anyen konsènan de dyaman sa non. Daprè mwen, daprè ou menm, kisa w panse menm? Ou panse n ap jwenn dyaman sa? Paske nou plis rete isit lan. M pa kwè misye ap pran sa nan men nou cheri. Ok patizan, m tande tout bagay. M tande tout bagay, pa gen cho. Ebyen si misye ta reponn ou apèl lan, ou menm tou, w ap rele m pou n konnen kòman n ap fè sa. Ebyen ann ale non. Bon sa pa devan nou. Grèg, e pa devan. Abrite w. Ansanm avè w pou pawòl ou di a. Ou wè sa w sot di a, retire l nan tèt ou tande. E bat pou sa w panse w pral fè, di w pral kot nèg pou w di dyaman nan men m oubyen ti bab la, bat se pa ou menm ki pase. Dakò, retire sa nan tèt ou silvouplè. Mwen kiyès ki rele m la, se nèg dil la. Sa vle di la m ta sipoze deplase pou m al fè dil ansanm avè l nan jou yo la. E kòm m poko tande ti bab, kite m sot deyò a pou m wè kote m a jwenn ti bab. Cheri banm di w, ou pa bezwen enkyete w pou konsènan de dyaman. Ou wè Black, Black se sèl nèg ki kapab fè nou jwenn dyaman. E sa k fè demen si Dye vle, n ap sòti. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri. Afè de dyaman, li sou kontwòl. Li sou kontwòl. Ou wè te gentan gon dil ki fèt, se paske m pa t okouran ki fè lè dil sa t ap fèt, ki fè m pa t gentan rive sou lye a. Men, nenpòt dil k ap fèt, afè pou m pa gentan rive a se bliye sa. Ou pa bezwen enkyete w, e sa fè bòs lan, misye kwè nan mwen. Misye kwè nan mwen, sa fè m ap travay, E m gen pou m mande misye pou l ogmante lajan paske konsa, afè dyaman sa, li pa fasil tou monchè. Li pa fasil. Chèf, chèf, ban m di w, bòs a deyò a m mèt fè l antre? O o tèt kale, e kounya la m sou non bòs la, ou mèt fè l antre. Fè l antre. Bon sa m t ap di w la chè. Kounya la n ap pale de misye, men misye ateri sou nou la. Sa vle di la, jan w wè m t ap pale ansanm avè w la, se konsa la m pral pale ansanm avè l pou m di l, e m ap ba l 2 jou oubyen 3 jou pou l jwenn dyaman. Zoe sa k ap fèt menn, sa k regle menm papa? M espere nèg anfòm menn. Ah m konn derespektan fèt e lakay mwen la menn. M oblije deplase la wè menm mwen lè m pa rele w pou m di w m ap vin la. Pase gon derespektan ki fèt, m oblije nik pran machin mwen m parèt la. Paske sa m gen bezwen an e ou menm ki kapab ban mwen l. Apre sa, sa k pase menm? Kòman bagay yo ye menm? Kòman konsènan de dyaman kòman sa ye? Sa w di m la bòs la, poutan se kounya la m sou non m ap pale ansanm avèk madanm mwen, m di konsènan de dyaman e sou 3 jou m ap ba w dyaman paske m gen yon nèg ki fenk rele m, m di a si misye kapab rele m sèke li konn yon bagay de dyaman epi m di l pa gen pwoblèm m ap dik debake ansanm avèk baz mwen paske m tande dyaman jan m te di w lan dyaman gentan fè dil deja. Dyaman gentan fè dil. M pa konnen si se 2 dil, si se 3 dil, men sof ke m konnen dyaman an gon pati ki gentan fè dil. E sa k fè, m di demen si Dye vle, m ap sòti deyò. M bay 2 ou 3 jou pou m rekipere dyaman. Men sa k pase menm? Ki derespektan fèt? Esplike m. Zoe banm diw son lòt misyon m gen pou ou. Misyon sa se poum show quick se yon misyon endepapadan m pa konn kiyès ou pral bay ranpli misyon sa. Ou konnen bòs lan m tap travay ansanm avèl la menm lè misye relem mandem dyaman apa m pa janm al fè dil la m oblije paka reponn misye lè misye sispèk m paka reponn li m kwè pandan m chita lakay mwen menm nan gade mwen nèg ak zam debake yo kidnapem metem on kote e aprè bòs la vin parèt Li fè konnen se li menm ki te voye kidnape m. Lè m pale ansanm avèk misye, m di misye dyaman an la, èske m konnen m ba w tcheke dyaman an pou mwen chache dyaman. O! O! Misye fè m konnen mwen mèt al lakay mwen. Li ban m 2 jou, si mwen pa remèt li dyaman, l ap elimine m. Men nèg l ap fè elimine m nan, se yon ti vòlè ki te vin kidnape m nan men. Sa vle di misyon pa m, se pou elimine misye avan pou mwen. M kwè non misye se tèt pa dwat, tèt pa dwat men m pa gen foto l non men m kwè w ka konn tande pale de misye. Zoe, m pa konnen si se demen si Dye vle oubyen jodi a menm kòb ou mande m nan m ap ba ou l pou w elimine tèt pa dwat la pou mwen. Mwen si m pa elimine tèt pa dwat bòs la kapab fè misye elimine m. Bòs la, koze a mande chèz wi, ban m di w cheri. Swa w al nan chanm mwen an oubyen w mèt chita pa dèyè m non, ban m pale ansanm avèk bòs la. Bòs la vin non pou n chita.